Moun pa m yo, an Ti Mak sot nan mache a la a, li sot achte bagay pou l prepare soup joumou an. Ann gade sa l pote. Nou gen pye bèf pou zo nou avèk jwenti nou. Joumou pou vitamin A bay fòs avèk enèji. Tayo ki pou kenbe vant lan plen pi lontan. Nou konn navè bon pou san nou a sistèm iminite nou. Chou a se pou netwaye kò w epi li bon pou lestomak nou mezanmi. Radi sa nou pral pale de li an, n ap fè yon videyo apa pou li ok moun mwen yo. Li bon pou dijesyon avèk gaz. Bannann nan, nou konnen se pou ti potasyòm nou avèk enèji natirèl. Kawòt la fò zye nou netwaye, ou konnen li pap pa la mezanmi. Seleri a menm li menm l ap pran kontwòl tansyon nou, anhan, epi l ap kontwole nè yo. Collard green nan menm, l ap vin ogmante san nou. Nou konnen l bon pou anemi, l ap netwaye trip lan byen netwaye. Cilantro an menm, ki se koryand, l ap netwaye san an epi ede dijesyon. L ap retire toksin nan kò a. Sa a se pa soup sèlman non mezanmi. Sa a se medikaman lakay. Se manje k ap rasanble fanmi an wi, k ap fè timoun yo manje san plenyen wi, epi k ap fè granmoun santi kò yo byen. Moun pa m yo, se pa ti koze non Ti Mak pral fè la a. Se sa k rele soup lakay. Pandan w ap bwè soup sa, pran swen kò w, sonje frè w ak sè w ki te goumen pou bon endepandans sa. Lè yon Ti Mak monte sou chodyè l pou l ap fè soup sa, kay la ap cho, anpil bon sant, bon fanmi ap reyini. A mezanmi, se sa k rele richès oke, se pa lajan. Antouka moun mwen yo, men m pote l ba nou wi, nou konn sa pou n al achte pou nou fè soup nou an. Mezanmi, n a rele m pou nou ban m ti kal.